Bienvenue nan la montre pensamiento sobre ruedas, kote w jwenn videyo pou tout bagay. Jodi an se repons avèk de kesyon sou videyo sa mwen te fè a, kijan ou ka fè kòb sou entènèt. Tankou mwen te wè gon moun ki di konsa, tankou kretyen pa ka jwe jwèt sa. Ok, m konprann jwèt lan, kretyen pa ka jwe l, men se pa sèlman jwèt la m te montre, m te montre anpil lòt opsyon tou on moun genyen, tankou ou kretyèn, ou santi lafwa w pa pou pèmèt ou jwe jwèt sa, ou ka jis chwazi yon lòt opsyon tankou Monestik lan, oswa Ganalana ki se repons kesyon w ap reponn yo. E gen yon dam tou ki te di m konsa jodi an, li te kite kesyon an pou mwen ke li pa jwenn aplikasyon Monetik lan. Se sa k fè mwen vin reyalize plis videyo sa pou m te ka montre nou kibò, kijan nou ka telechaje aplikasyon yo pou n ka fè kòb sou entènèt la. Se ke rete la, pa ale, m ap vini avèk swit. Ok, pou n telechaje aplikasyon an, mwen konnen nan tout telefòn, oswa nan la majorite telefòn gen Play Store. Tankou Play Store, se yon aplikasyon ou antre sou li kote ou ka telechaje tout sa ou vle. Se ti aplikasyon sa m peze sou li an, m ap retounen ankò pou n ka wè. Li ekri Play Store, lè fin ankò li gen koulè, li fòm li yon jan, yon triyang. Tankou se kòmsi ti bagay sa ki konn parèt tankou pou repwodui yon videyo a, se kòmsi repwodiksyon an, li gen koulè jòn, wouj, vè, ble, ou annik peze sou li, ou antre. Sou paj sa, nou ka wè, gen anpil, anpil aplikasyon, lòt aplikasyon ki parèt. La li pi fasil pou telechaje nenpòt aplikasyon ou bezwen. Tankou la ou antre sou li, ou ekri Monetik. M pral montre nou Monetik lan. M annik ba l chèche. Nou wè Monetik lan monte fasil. Li monte fasil san mwen pa bezwen fè anpil bagay, san m pa bezwen antre, lè fin ankò pou m ouvè sou li, pou gen anpil lòt enfòmasyon k ap parèt, pou gen reklam k ap fè m pèdi tan, lè m konnen mwen se yon bagay mwen telechaje, mwen telechaje yon ekip vye lòt bagay ki pa gen sans, m pa bezwen. Ou wè, ou annik jis antre sou Play Store la. Ou annik jis antre sou Play Store la. Apre sa, nan tèt la, kote pou chèche a, ou ekri Monetik. Monetik epi men li. Li tou monte. Sa w wè ki gen 3 sin dola sou li an, sa w wè ki tou nwa ki gen 3 sin dola sou li nan mitan televizyon an. Sin tout moun renmen an se sin dola. Depi moun yo wè sin dola epi tout tèt yo chavire a, eben se li k ap parèt. Apre sa w ap jis klike sou li. Ou ba l nan enstale. Tankou mwen menm, mwen gentan genyen l enstale deja, se sa fè mwen pa bezwen enstale l de nouvo. Se sa k fè mwen menm mwen pote ti pati sa pou nou, kijan pou nou enstale l. Apre sa, mwen menm m ap ouvè l. Pou ou antre nan kont sa, nan bay Monetik la, ou pa bezwen anpil bagay pou fè, w ap jis bezwen yon kòd. Yon kòd tankou tout lòt yo, epi w ap wè tout enfòmasyon ki genyen, w ap wè tout sa ou ka fè la, ou ka travay online, empleos en línea, ou ka surveys encuesta, encuestas, ou ka reponn kèk ti kesyon, blog and website, bagay sa yo. Apre sa, ou annik chwazi sa w vle an, ou kòmanse travay. Tankou dam nan ki te di li kretyèn, li p ap ka jwe jwèt lan tou, ok, m konprann ou, m pa kont ou. Men jwèt sa, ki se Ganalana, nou ka wè l, se yon ti emoji li ye avèk sin lajan nan je l, avèk nan lang li, ou annik peze sou Ganalana, ou antre. Kounya, ou antre, yo di w konsa jwèt la ap kòmanse vè zòn 5 è PM. Men Ganalana, se repons ou, se kesyon yo poze w, se reponn ou reponn ou, se ke se, sa vle di se entèlijans ou yo mete an jwe, se entèlijans ou y ap pwouve, se kesyon ou reponn, si w reponn kòrèk kesyon an, prim nan ap separe ant tout moun sa yo ki reponn kesyon an. Tankou si prim nan se 1000 dola ameriken, epi se 10 moun ki reponn kesyon yo kòrèkteman, chak moun ap jwenn 10 dola. Sa se pa aza li ye. Se kòmsi mwen ta di w ou ale Petit Génie Haïti, men diferans lan se ke nan Petit Génie Haïti se gratis, men aplikasyon sa ap peye w pou konesans ou, l ap peye w pou sa w konnen. Se ke sa se pa yon jwèt aza li ye. Mwen menm mwen wè pa gen pwoblèm si yon moun. ou lakay ou, ou ta renmen distrè w nan yon bagay, ou ta renmen fè yon bagay. Paske lajan p ap janm twòp. Menm lè li 5 dola, menm lè li 10 dola, menm lè li piti, li pa gwo. Men, li pa t la, lè fini ankò, tout tan w ap kòmanse rasanble, w ap kòmanse, w ap kòmanse, petèt yon lè li ka rive 100 dola, petèt yon lè tou li ka rive 50 dola, 150 dola, alò, 250 dola, 500 dola. Se ke se yon bagay ou pa konnen, se jisteman antre, pase tan w, reponn kesyon. Lè fini ankò, chak tèm y ap ba ou, tankou jwèt yè swa a, se te a 11 è. Mwen ta renmen yon lè m ap grave pou m ka montre nou kijan jwèt yè swa, kijan jwèt yo pase. Jwèt yè swa a, se te a 11 è. Mwen menm ki fè mwen pa fè anyen, anyen, anyen menm, se paske mwen reponn 7 kesyon, gen youn mwen pa t reponn li kòrèk, epi yo jisteman elimine m. Paske se konsa jwèt la ye, depi ou pa reponn youn kòrèkteman, y ap jisteman retire w nan jwèt lan. Men si w reponn yo kòrèkteman, w ap jwenn kòb pa w la. Se sa k fè, mwen menm mwen pa fè anyen. Men moun yo ki te fè e ki te reponn tout kesyon yo kòrèkteman, chak moun te gana 10 dola ameriken. Tankou jan m di an, m ap fè yon videyo kote m ap jwe jwèt lan, tankou pou nou menm, pou nou ka gen plis ide kijan ou ka jwe jwèt la. Se pa yon bagay difisil li ye, li trè fasil. Trè, trè fasil. Lè fini ankò sa se konesans ou w ap met an je. Se pa yon jwèt aza ke li ye. Bon, mwen di nou mèsi dèske nou te rete jiska la fen videyo an. Si se premye fwa w ap gade m, pa bliye abone nan paj mwen an. Se L'amour Montagne Petit Mèt sou Leda. Se fini ankò peze sou ti bouton notifikasyon an pou ka jwenn nouvèl de nouvèl videyo m ap toujou pibliye. E medam, mwen ta renmen nou telechaje jwèt sa yo dja menm. Lè fini ankò, e avèk jwèt gala la, nan pou reponn kesyon an, yo di jwèt la ap kòmanse a 5 è. Men depi a 4 è 55 ou dwe nan jwèt la pou w te ka gentan anrejistre, pou w te ka jwe. Men si pandan 5 è a, 5 è ta pran, se lè w parèt, ou p ap ka jwe nan jwèt la vre, paske ou p ap gen tan pou anrejistre. Se sa k fè li mye pou antre a 4 è, a 4 è 55. 4 è 55 ou antre ou anrejistre pou jwe. Bon, se tout sa m te vin di nou. M ta renmen n ap fè anpil kòb, anpil kòb, anpil kòb. Epi pou moun ki konn jwe aza yo, ou menm ou antre ou jwenn aza, se tankou yon bòlèt li ye, se tankou yon loto li ye, men gratis. Se ke ou pa bezwen peye yon goud. Ou gen, ou pa gen, se menm jan menm bagay la li ye, paske ou pa depanse yon goud, yo jisteman peye w. Bye, mèsi, mwen ta renmen nou telechaje yo, gade nou pou n fè kòb, pou n fè anpil kòb. Lè fini ankò pou n rele m, pou n achte anpil lwil nan men m. Bye bye mes filles. Bye, mwen renmen nou anpil. Pase bon apremidi. Bye bye.